Mesye, kote m kapab jwenn yon motè pou telefòn sa la, man? Mache nan tout peyi a, m pa ka jwenn non, man. Ayiti k mal konsa. Si m te aletranje la lontan m te gentan jwenn youn. Ayiti k mal konsa, man. Oh. Si m te nan yon peyi nòmal la, man, m t ap jwenn yon telefòn tou nèf. Yo, Dèmano, sa k ap fèt? Brother pa m, sa k ap fèt, man? Ah, ou konnen, man, nou poze, man. Sa k regle, man? Ah, ou konnen nèg solo, m pa tande w menm non, man. Ah, ou konnen, man, nèg atè a, man. N ap gad sa n ka fè. Aprè sa, bagay yo nan men. Ah, kote sa, man? Sa k regle, man? Pran men la chye, man. Ah, ou konnen nèg solo, man. Anfòm, wi, man. Ou konn tout bagay deja. Monchè, pa m gon gwo pwoblèm la, man. Eksplike m non. Tande w. Monchè, telefòn sa la, man, m bezwen fonksyone avè l, m pa kapab. Epi se telefòn nan ki piwèt mwen, baz. Li gen yon pwoblèm motè la, man. Bon. M pa wè kisa m ta fè la, man. M chèche toupatou, m wè si m ka jwenn yon motè. W ap jwenn motè sa, monchè. Ou pa bezwen pale ankò, monchè. Ah, ou konnen bon bagay ou ye. W ap jwenn li, monchè. Konbyen w ka fè m jwenn youn la? Monchè, motè sa, ou konnen se an Afrik m sot avè l. Ou mèt ban m 500 dola. Oh! 500 dola. 500 dola. Ou pa bezwen sezi pou sa, monchè. M pa mande w anpil kòb. Eh! Se pa dola, non. Fake dola. Se pa bon dola, non. Non, ou gentan konnen. Se Ayisyen ou ye, monchè. Ah, monchè. Ah, monchè, ou gentan konnen. Monchè, m p ap ka ba w 500 dola, menm. Ann jere bagay yo an stil patnè. M ap ka ba w 300 dola. Pa an danje, non, menm. Pa an danje. Lage l nan men, monchè. Monchè, mache tou pare, baz. Mache tou pare. Oh, yeah. 300 dola sèch. Pa an danje, non, menm. Non, monchè, tann talè. M mèt al pran nan men w oubyen? Non, ou mèt tann mwen la, m ap vin avè l. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou, se bon bagay ou ye. Ah, m di w m ap vin avè l pou ou, monchè. M ap tann ou, konpè. Pa an danje, non. Yeah. Rapid, wi. Alèz. Ouf. Dat m te bezwen yon motè, Bondye k voye misye la, wi, mesye. Yeah, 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 bon bagay. M rive, man. Oh, ou gen moto, man. Ou gen moto, kote ou pral avèk gwo bagay moto sa? Ah, monchè, m te pale w deja, sa se motè a, man. Ou kòman? Mwen deja nan men. M pa plezante non, man. Oh, kòb mwen deyò, ki grimas sa fè m la? Oh. Yo, se bezwen m bezwen bagay la, frè m, ki fè m mande w li, man. Ki fè m a la rechèch de motè a. Fò update, man. Mond lan modènize, man. Sa se motè sa yo k ap mennen kounye a pou telefòn, baz.